sè m, apa m pa janm tande w menm madanm. Depi lè nou fin marye a, depi nan maryaj la m wè w, m pa janm wè w menm konsa moun gen zanmi? Sa w regle menm? M la wi sè m, m wè m pèdi kontwòl ou m pa wè w menm. Konnen m pa gen tan e sa k fè m pa wè w, m pa pale w. Depi lè m fin marye a, mwen m pa janm pran nouvèl ou konsa moun gen zanmi? M la wi sista, ou konnen nou pa gen tan. Menm si w pa gen tan, m ka konprann ou pa gen tan men dat nou mezanmi dat m marye pou m pa janm wè w menm m pa janm pran nouvèl ou oh menm nan telefòn menm yon kout fil menm. Antouka sè m konnen w prese, kòm mwen pran wout ou a la. Piske m te rele w m wè w vini, bon si m pa t rele w menm ou pa t ap janm vin. M bezwen w la pitit, m bezwen konsèy nan men w. Paske jan m ap gade a la, paske m pa ka rete pou m pran yon desizyon a la konsa san m pa mande w avi kò. Konbyen tan ki fè m pa wè l, m al travay, m rantre ta, se koz m pa wè l. Se sa ki koz, ou konnen m pa ka la ankò konsa. Menm ke mwen ankò bezwen m wè l. Antouka chouchou ban m eksplike w. Se cheri m ki vini ansanm avèk yon endyen. Pitit, li vini, ou konnen mesye sa se yon mesye bon kè l ye, li jwenn yon demwazèl nan lari an ki gen pwoblèm, ta sanble demwazèl la an depresyon, li gen manman l ki mouri, kounye a la li pa wè li menm ki pral retounen nan kay la, demwazèl la oblije al lage kò l nan lari pitit. Kounye a sè m, kareman mesye a, li, demwazèl la, li pran, demwazèl la pa wè sa k twòp pou li, demwazèl la deside pou l vin ede m nan kay la. Ou konnen m byen bezwen yon moun ki te ka ede m vre. Ou konnen apre maryaj sa pitit m tèlman fatige. M apèn antre nan kay, m pa t menm abitye a bagay sa yo. Pitit ou konnen, menm si nou poko gen pitit, se vre. Mesye a pral travay. Ou oblije leve a 4 è di maten pou w ka fè yon bagay pou li men menm si li pap manje manje a vre men ou oblije fè l pou sa pa tonbe sou responsablite w. Kounye a sè m, li di m konsa, demwazèl la, l ap mennen l nan kay la. M bezwen l se vre men m pa konn si se pa yon pyèj. Men m byen bezwen moun nan pitit. Sa w wè m ka fè nan ka sa? Ban m yon konsèy boubout. M ap fè anpil pridans ou konnen. Se demwazèl ye jèn fi moun nan ye sitou ou fèk marye ou nan kay la bat pou moun nan pa kòmsi mete met divizyon nan fwaye a fò w fè pridan a tout bagay atann a sa ou konprann fò w fè anpil pridan kòmsi ou gentan konnen moun nan yon jèn fi li ye lap vin nan kay la lap itil ou se vre men ou konnen pitit mwen jan jèn fi sa yo ye pyèj yo ye deyò a sitou lè yo mesye marye ou genyen yo toujou ap Prè pou yo pran lanmè. Fò w veye yo. M vrèman, m reflechi ak tout sa yo. Men sè m ou konnen sèl ou menm m gen kòm zanmi. M pa wè sa m ta fè. M pa wè sa m ta fè, m vrèman bezwen moun nan. Sèl sa, m konnen menm si l ka ede nou fè manje, m ap toujou bat pou se pa li menm ki al sèvi mari m. M ap toujou fè an sòt ke pou m toujou kenbe dwa m, kenbe bagay pou si m ta wè yon bagay nan tèt li pou m ta eseye fè ti vijilans sè m. Se mwen menm sèl, m pa t ap ka dakò pran li, men se ou menm k ap fè chwa yo, ou k ap viv nan kay la avè yo, ou konn kòman yo ye. Anben, gade pou wè sa w ap fè. De tout fason, ou pa bezwen pè. Ou konnen mari m renmen m anpil e m renmen mari m tou. M pa kwè li t ap janm pran yon move moun, yon moun ki konnen li konnen ki te ka vin rival mwen. M pa kwè li te ka eseye fè yon bagay konsa tou. E anplis tou, m fè l konfyans anpil. M pa kwè li ta vle pou l ta vyole konfyans mwen. Ma cheri, ou pa bezwen enkyete w. Kòm ou prese, m p ap kenbe w twòp non. M panse n ap pale aprè. Ok sista. Bon, m ale.